Pitit Desalin toujou e ap toujou kont la présence d'une force étrangère en Haïti. Sepandan, lè n ap chèche yon konpwomi politik antre plizyè aktè, ou pa ka vle tout sa k nan tèt ou a se li k pou pase. E dotanplis, sitiyasyon ki gen atè a la a sou plan ensekirite, pa gen pèsòn moun ki ka rezoud li pou kont li. Sepandan, Moïse Jean Charles pa pral pran yon pouvwa antanke pati politik Pitit Desalin. Moïse Jean Charles pral pran pouvwa lè eleksyon òganize anndan peyi a, fè valwa de sa l gen kòm pwojè pou sosyete a. E les membres de la société haïtienne, si yo chwazi pou vote pou Pitit Desalin, pou ke Moïse Jean Charles prezidan, lè sa a ou pral jwenn totalman le programme du parti en application, e lè sa a pa gen fòs k ap rantre nan peyi a, Pitit Desalin.